Kreyòl se lang papa nanchon an. Kreyòl se lang pa mwen. Kreyòl se lang pa ou. Kreyòl se lang pa nou tout. Kreyòl se plis pase yon lang. Kreyòl se premye zam ki te delivre nou nan esklavay. Viv kreyòl, viv kreyòl. Yon lang se yon mwayen pou yon gwoup moun kominike, yon gwoup moun kominike oubyen fè ti koze yo. Jan ke nou konn di sa an kreyòl, lè de twa moun chita, y ap bay koze, yo di ke moun sa yo ap fè ti koze. Yo pale. Se yon gwoup moun oubyen tout yon pèp. E gen lang ki tankou, nou kapab pale de lang espanyòl la, plizyè peyi pale l. Lang angle a, plizyè peyi pale l. Lang kreyòl la tou, plizyè peyi pale l. Men tou, selon kilti yo, ou kapab jwenn yon seri de mo ki diferan. E menm jan zannimo yo tou, yo itilize yon langaj pou yo kominike, oubyen pou yo blage, oubyen pou yo koze antre yo, selon gwoup yo ye a. Zannimo yo, ti zwazo yo, e tout èt vivan yo, yo gon mwayen kominikasyon. Yo gon mwayen ke yo antre an kominikasyon. Pou mwen kontinye, yon peyi pa ka devlope san edikasyon. E pou gen yon bon jan edikasyon ak bon jan bèl enstriksyon, fòk se nan lang pèp la ap itilize chak jou a pou pwofesè yo anseye ti lèzany yo. Paske li pi fasil pou yon timoun aprann byen nan lang li ap tande chak jou e li ap pale chak jou. Nan yon peyi tankou peyi Ayiti, kote Leta peyi a rekonèt de lang pou tout nanchon an. Keksyon nou dwe poze, èske pèp la pale tou de lang sa yo byen? Wi oubyen non? Yon lòt keksyon ankò, si tout pèp la pa pale tou de lang sa yo byen, èske Leta pa ta dwe fè yon chwa youn nan lang yo pou fè yon bon jan edikasyon? Nan tout peyi kote ki gen dirijan k ap panse ak bon sans yo, y ap fè yon chwa entelijan, kote y ap chwazi lang pèp la pale plis la pou yo anseye nan tout lekòl ak inivèsite. San nou pa bay tèt nou manti, pèp ayisyen an pale kreyòl plis. Wi, plis moun pale kreyòl. Se kreyòl pèp la pale. Se kreyòl pèp la tande. E se kreyòl plis pèp la konprann. E poutan anpil nègè ak nègès, depi yo konn de ou twa mo franse, yo pa deside pale kreyòl.